gen pi bèl bagay ki rive w. Lè w kontre yon moun ou fè foli. Lè w leve le maten li se premye moun ki pou vin di w yon ti. Sa k ap fèt YouTube, kijan nou ye tout moun? Bonswa tout moun. Yeah, jodi ankò nou vin, nou pa jodi ankò, nou ap di nou. Mwa sa nou vin ansanm avèk yon lòt video. Yeah, mwa sa akoz ke nou fè yon pakèt tan nou pa janm la, so pou mwa sa m sur ke se premye video nou genyen pou mwa sa nou vin ansanm avèl. Nou ap di pou mwa sa nou vin ansanm avèk video sa pou nou ki pa diferan paske pa gen yon lòt, nou ap di nou swete nou tout anfòm, nou sur ke nou tout te anfòm. Mèsi avèk tout moun ki te tcheke sou nou, ki t ap di yo te manke nou. Ki t ap di poukisa nou lage yo konsa, n ap di nou pa lage pèsòn moun, se jis ke nou te vrèman, vrèman okipe. Sa fè nou pa vrèman poste, paske tankou nou te ka toujou fè yon videyo tankou pou nou kapab just lage, but nou pa tankou pral fè yon videyo tankou pou, nou toujou vle pou nou montre nou bèl bagay. Bèl bagay. Yes, nou renmen fè videyo nan moman kote nou, kote nou santi tankou nou ka fè videyo, tankou pafwa ou konn tankou pa tankou nan mood ou pou kapab fè videyo. Yes, tankou paske pou tan k sot pase la, li pa t janm ok, akoz ke l te gen anpil aktivite li t ap regle. Yeah, tankou lè pou nou fè videyo, ou santi tankou ou fatige nan ou menm kounya la ou pa rete. Gad, m goumen, m goumen, m goumen, m goumen pou m fè videyo, l di m non. Wi, nou goumen, nou goumen pou n fè videyo. But ou pa goumen, paske, ok, mande l poukisa l pa t fè videyo a pou kont li. Paske l pa vle, li di, oh, Mackendy, w ap fè videyo kounya, moun yo pral, oh, pral plede pale, oh, men nèg bote an, oh, man Hiresel nèg bote an, poukisa Reina pa tou kite chanèl lan? So, e tout rezon sa yo fè m pa fè videyo epi jan m ka di tou, pou serye, nou renmen fè videyo alèz, nou pa renmen tankou plede fè videyo pou n fè moun pèdi tan. Gen moun ki Ayiti ki achte minit, gen moun ki Chili ki di tou yo gen plan entènèt. So, moun Etazini konn nan break, yo ap gade, nan poz, yo ap gade nou nan menm moman yo nan travay yo. So, nou, si nou pa vrèman feel comfortable, konfòtab, nou pa vrèman tankou santi nou nan mood pou videyo, nou pa fè videyo. E sa fè n te pran ti tan sa a akoz ke nou te feel ke nou bezwen l, nou te trè okipe, nou gen anpil bagay nou regle. Si nou gade nou wè vwayaj ankò nan yon avyon, Mackendy pou kont li, m pa gen madanm, m pa gen sè madanm, m pa gen pyès moun, m pou kont mwen nan yon avyon pou kò m, mwen ki te pwòp pilòt mwen. So, se te vrèman fun, se te vrèman bèl. Li vrèman bon pou fè yon pakèt bòn eksperyans. Imajine w, ou sou yon avyon, w ap pilòt li, ou pou kont ou ladan l, ou yon kote ki vrèman wo, ou pa konn sa k ka pase a nenpòt moman. So, e premye fwa m pilòt yon avyon, bon, se te yon. Moun yo te vrèman anvi wè w. Moun yo anvi wè w, anvi wè w. M pa wè se avèk pawòl manti sa yo w ap vin sou moun yo. Yeah, so, jan nou ka wè, yon pakèt bann bagay, tout sa yo an se bagay k ap regle, se ba, nou gen anpil aktivite nou ap fè, gen anpil bagay nou ap fè ki gen rapò a chanèl la, ki gen pou vini trè byento. Nou ap di w, nou konn jan n toujou di l, jan n toujou fè l, nou pa vrèman renmen pale ti pwent, nou renmen lage tout bagay la bèm, epi. Yeah, epi tou, tankou YouTube just yon bagay pou kapab amize w, tankou li pa vrèman yon travay, tankou travay ou te mèt pa anvi travay, fòk ou travay. So YouTube se yon bagay pou kapab just amize w. Si w santi ou pa ka fè videyo, ou just pa fè videyo. Nou ap di nou apresye. Yeah, epi tou nou pa lage pèsòn moun, nou pa janm fè sa tankou nou gade sa vrèman gran dèske ou pran tan pou ou kapab abòne ansanm avè nou, nou pa t ap tankou just rete nou abandone konsa san nou pa menm di pou ki rezon oubyen nou pa t ap janm fè sa. Epi tou, si m ta abandone YouTube, m ta kite bote m pou nou. So, m pa ta prale avè l. N a di nou jan nou ka wè, m pa wè m lontan, m t al repare, m t al fè yon lòt diferan bagay nan mwen. Nou ka wè m vin bokou pi jèn, bokou pi bèl, bokou pi, m pa ka di galan, paske m pa galan. Ou galan. Yeah, nou di tout moun yo, so, men Mackendy. So, mèsi ansanm avèk tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la pandan absans nou an. E mèsi ansanm avèk ou menm ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Menm ki fenk vini, ki abòne avè nou malgre n pat la. Gen anpil moun pandan n pa la ki gade videyo nou ki di, Oh! Tèlman yo tankou gen lè lè n pa la a plis moun yo wè nou so e lè sa moun yo vrèman plis gen tan pou yo gade anpil ansyen videyo n te fè anpil moun gen moun ki konn ap mande nou fè videyo sou relasyon long distans moun konn ap mande nou fè videyo sou fason jere relasyon tankou yon pakèt bann videyo n te konn fè moun pa t janm wè nan tan n pa la a moun yo gen moun ki di oh dat m sou chanèl la m pa t janm wè videyo sa yo so sa te yon bay moun yo tou anpil tan pou yo ka wè bokou plis de nou ke wè sa nap mete pou konnya yo paske anpil video moun ap mande nou se video ke nou fè deja nou ap di si w fenk vini mèsi anpil paske w chwazi fè pati fanmiy lan ou vini nan yon vrèman bèl e gran fanmiy e nou ap diw si ou te la deja ou kontinye la nou ap diw mennen yon lòt moun poul fè menm jan ansanm avèw pa bliye di moun nan poul ka abòne li gon moun map pale ansanm avèl moun nan dim konsa. M renmen tout video m gade nou nou vrèman bèl but m poko abòne m di moun nan poukisa li di non m just poko abòne si m pa abòne se pwoblèm nap di w wi li se yon pwoblèm paske si w ap gade nou abòne avè nou se youn nan meyè fason ki fè nou santi sa nou ap fè an ou li ou vrèman apresye l lè ke ou abòne lè ke ou kòmante lè ke ou. Yes, si tankou ou gade yon premye video nou, ou gade yon dezyèm, ou gade yon twazyèm then poukisa pa just tou sou chanèl la epi ou just Ou gen ou gen ou gen 2 chwa swa ke ou abòne avè nou oubyen ke ou peye nou swa gade m so fon bagay map voye li akawòt mwen wa peye m si w pa vle abòne avè m bon map di w se trè enpòtan si wap gade nou pou w abòne avè nou gen anpil moun ki pa abòne avè nou pa paske moun nan pa vle non moun nan pa konnen paske moun sa e konnen l pa konnen tankou moun nan di oh Eske sil pa abòne son pwoblèm nap diw yes se yon pwoblèm li ye si w pa abòne ou sipoze abòne. Yeah ou sipoze abòne sa pap koute anyen pou. Epi pou moun tou ki di konsa ke Madanm mwen se rezon ki fè ke l pa abòne, m ap di w, w ap jwenn Mackendy plis. W ap wè nan videyo sa m parèt bokou pi, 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 plis anndan kamera. Yes sir! Mezanmi! Men nou. Epi m prèske bliye, bliye kamera n ap wè konnya la m plis, m plis sou fè, sou fè, sou fè ti chèlbè m paske m gen lontan m pa fè videyo, m santi m ta fè tout nwit lan pale ansanm avè nou. Epi nou ap di on lòt pi bon bèl videyo ke sa n ap gade konnya la se pou anpil tan plis ke sa n sot wè a, ki se pa vre. N ap di nou, n ap retounen back tout moun, pa bliye jan nou di abòne ansanm avè nou, n ap tounen back, nou renmen nou anpil, mèsi avèk ou menm ki te pasyan, ki te ap tann nou. M bat aplodisman pou ou akoz ke ou renmen nou anpil. Bye! Bye. Ou pa chwazi koulè.